Salut tout fanatik Coopération des Jeunes yo. Kòman nou ye? Oh, salut tout fanatik Coopération des Jeunes. Sa w gen la Scott? Tan mwen fin pale aprè sa m ap ba w pale? Sa w gen? E sèl ou k gen fanatik? Talè. M salye nou trè fò. Salut tout fanatik Coopération des Jeunes yo, kòman nou ye? Rezon sa ki fè m parèt jodi a ak bout videyo sa, se jis pou m vin anonse nou, nou kapab wè sou chanèl la, nou pran yon ti poz e apwopo feyton nou ki se Le Test d'un Choix a. Rezon ki poze ki fè nou pran ti poz sa, se paske nou gen majorite nan aktè, aktris nou yo ki pral nan egzamen bakalorya, e se rezon sa ki fè nou pran poz la. N ap mande w toujou rete solidè ansanm avèk nou sou chanèl la, e imedyatman e aktè, aktris nou yo fin sot nan egzamen, n ap rebalanse pwojè a pou ou. E w ap gen chans pou jwenn tout rès epizòd yo. Escott, ou pa t ap di fanatik yo anyen? M panse tout sa Dave di yo se konfime jan ke Dave di nou an. E nou mèt rete pasyante, rete toujou swiv. Panse otomatikman ke e tout aktè, aktris nou yo sot nan egzamen e n ap travay pou ou, ou konnen. Se pou nou ou ye, e n ap travay pou n fè kè w kontan. E nou te kontan anpil pou nou te dyaloge ansanm avè w. M ap mande nou toujou rete konekte ansanm avèk nou, toujou sipòte nou, abòne, pataje videyo nou yo, e se konsa n ap kapab rive e avèk destinasyon ke nou ta renmen rive a. Mèsi, one love.